Salut tout moun, byenvini nan nouvèl videyo sa. Jodi an nou pral prezante yon nouvo acha ke nou fè pou Ciné Production. E pa bliye ke nan videyo pase yo, m te prezante 9 pwen ki ka pèmèt ou byen filme, dizon, ou ka byen filme, m ka di sa, ki ka pèmèt ke videyo yo parèt aklè e bon son. Anfèt, lè m di aklè, se bon son, bon imaj, bon tout bagay. Men jodi an nou fè yon nouvo acha, se yon kamera Nikon, e se yon kamera D5000. Donk nou pral verifye ansanm avèk mwen èske sa m di a se vre. Donk e answit, pa bliye ke nou te gen casting dimanch. Donk jodi a nou pral prezante w tou e yon ti kras kòman sa te pase nan casting nan. Donk rete branche jiska lafen, jiska lafen nan videyo sa, jiska lafen, lè m di jiska lafen, se jiska lafen. Pa bliye si ke w pako abòne a chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an pou ka resevwa tout nouvèl videyo ke nou pral gen pou nou poste sou chanèl sa. Paske nou pral gen yon zo bagay ki pral lage semèn k ap vin la. Nou pral gen atansyon, atansyon, se yon feyton, se yon nouvo feyton ke nou ap travay. M di w bagay serye, bagay serye, se yon nouvo feyton ke nou ap travay, se yon kolaborasyon li ye antre Cinewood Production e Frandy Marc. Donk nou pral gen bagay nan men nou, m pa kache di nou, kè m fè m mal pou nou, nou pral gen bagay nan men nou. Silvouplè abòne a chanèl la souple pou ke nou ka resevwa tout nouvèl videyo, tout feyton sa antyèman. Ann ale la aprè la poz. De retour après la pause, nou pral ouvri ansanm. M ap fè dezòd e pou sela, sof ti dezòd m fè se ke nan bwat li te vini an, m gentan retire l nan bwat, m gentan retire bwat la. E bon, men valiz la toujou ret la. Bon medam, valiz nou toujou la. Ann ouvri ansanm avèk mwen e pou nou ka wè machandiz lan kisa l gen ladan l an verite. Donk premyèman, yo ban nou l avèk yon chajè. Chajè sa se pou chaje batri an. E ban m pran batri a rapidman. Nou pa gen tan n ap pèdi. E vwala. Vwala se batri an sa. E pou chaje l ou jis kolo, ou jis mete l nan chajè a epi ou ploge l. Li chaje. Lè l fin chaje, pandan l ap chaje, limyè a ap limen etenn, kou l fin chaje, li rete limen san l pa etenn. Sa vle di, retire batri. Li di w batri plen. E sa l vle di w, li di w batri plen. E dezyèmman, yo ban nou l avèk yon kat memwa, bon, pa anpil jiga, se sèlman 4 jiga, donk si ke nou bezwen plis, n ap achte yon lòt kat memwa, ki pa pwoblèm jiskaprezan. E answit, yo ban nou l avèk, vwala, yon kamera an swa, se kamera. Sa se bwatye li rele. Sa rele bwatye, sa se kamera dirèkteman. Donk men kamera li vini avèk yon lantiy detache de lantiy la. Donk pou sèvi avè l, oblije tache lantiy la. Donk pou tache lantiy la, li genyen yon fason. Donk nou pral tache lantiy la ansanm pou ke nou ka swiv pwosesis yo. ISO. Vwala. Kounya la, nou gen kamera. San lantiy la, nou pa gen kamera. Donk, e answit, nou gen pou nou mete katon an ke yo voye avè l la. Nou mete katon an, nou fèmen l. Nou gen pou nou mete batri a tou. Nou mete batri a ke yo voye avè l la. Ok. Nou mete batri a. E answit, kamera gentan disponib, li gentan prè pou li sèvi, pou l bay sèvis. Sof ke jis avan ke ou bay sèvis avè l, ou gen pou retire baraj sa. Sinon, li pap, l ap parèt tou nwa. Ok. Valiz la la medam, mete l la pou nou. A chajè a. E answit, donk sa se yon kamera Nikon, Nikon e 5000, D5000, mak lan se D5000. E kote l make la wi, ISO. Kamera Nikon D5000. Donk se yon kamera, selon sa yo fè m konnen, ki vrèman bon, ki vrèman pèfòman. Ni nan imaj, li filme anfèt. Li te vrèman difisil pou nou te jwenn yon kamera ki filme. Donk lè nou resi tonbe sou sa, nou fè pap pyanp sou li, men li koute bon ti kòb. Men nou reziyen nou, paske nou bezwen l, nou bezwen l. E kamera sa li fè foto, an menm tan li filme. Donk li gen yon ekran ki pivotan, lè n ap gade la. E ekran sa se yon sòt de pwotektè li ye. Pa egzanp, si w an vwayaj, pou evite ekran ni frape, ni grave. Donk, m la ap travay, pa vre? E answit, ekran sa li pivotan. Pa egzanp, si m ap filme, m ap filme yon bagay konsa, m pa bezwen ap foure je m anba l konsa pou m ap gade, men blan tou ba w posiblite pou ke ou, pandan w ap filme konsa, epi ou desann ti ekran w. Men si l te konsa, Si l te konsa, donk ou ta oblije rive konsa pou gade. Men, gen posiblite pou jis desann ti ekran w epi pou filme. Pe enpòt fason an, ou desann ekran w epi ou filme. Se legal, se vrèman legal. Se vrèman legal. E pa gen okenn risk pou ekran li swa ta kase oubyen kèlkonk. Yo fè l avèk anpil, anfen, anpil presizyon. Donk, e kisa nou rete pou nou fè? Nou rete pou nou ouvri kamera pou nou wè si l bon. Pa vre? Fò nou verifye pou nou wè si l bon. E pou nou ouvri l, nou ale nan bouton sa, on off lan. Konsa. Ok, la li aprann mwen ke kamera ouvri. Sa yo se tout enstriksyon pou ke nou regle kamera. Men, si nou vle kòmanse filme, nou klike sou ti bouton sa. Nou ka konstate, m pral montre nou. Deja la, se mwen ki parèt, je crois. Bien sûr. Ok. Donk, pa bliye ke ekran li ka pivote. Mwen m pa twò renmen l rete konsa, m plis renmen lè mwen jwe ekran. Li ban m plis aksè pou mwen filme nan fason ke m vle. Ebyen, an gwo, se sa mezanmi. Donk, m sur ke nou t ap swiv sou rezo yo, nou te gen casting pou nou te fè dimanch ki te 10, e pou afè, pou koze feyton an ki gen pou sòti trè pwochènman, moman k ap vin la. Merci à tous dèske nou gade videyo a rive jiske la, sa fè m santi ke nou vrèman renmen sa k ap fèt la. Pa bliye bay yon like si ke ou te renmen videyo a vrèman, pataje li avèk yon lòt zanmi, konsa la aprann, la konnen nou, la fè konesans avèk nou. E si sa enterese l li menm, la abòne avèk chanèl la. Pa bliye ou menm si ou pako fè l, abòne avèk chanèl la. Donk, mwen espere ke nou ap kwaze nan yon pwochèn fwa. À la prochaine, nan yon nouvèl videyo.